M pral epluche chak pay la. Wè! Sa k ap fèt tout moun, m espere ke nou anfòm, se Edou Mama ki rantre lakay nou jodi a avèk yon ti videyo pou nou. Videyo sa, m panse ke tout moun konn kisa li ye. Bon, donk, avan ke m kòmanse, m ap fè jodi a paske kè m kontan. Gen anpil nan nou konnen pou kisa kè m kontan la. Avan ke m kòmanse, m ap pran ti tan sa pou m remèsye chak grenn moun an patikilye ki sou chanèl la, ki toujou pran swen yo pou yo gade m videyo a jiska la fen, ki toujou like, ki toujou kòmante, ki toujou kite bèl ti mo pozitif pou mwen. Mèsi anpil, anpil, anpil. Pi gwo remèsiman m genyen, ke m konnen, piga nou fè jalou, paske m pa sonje non tout moun, epi tou si m ta pran tan pou m site non tout moun, videyo a t ap pran 2 jou. Donk, m vin remèsye nou, paske mwen rive a 1000 abòne, se sipò nou, se nou menm ki mete ansanm ki fè m rive a 1000 abòne, si se pa nou menm m pa t ap ka rive las. Donk, fò m vini pou m di nou mèsi ke m rive a 1000 abòne. Mèsi anpil mes amours, kè m kontan. M pral debouche chanpay la talè, reyini, reyini pou nou vin fete avè m. Donk, kite m di nou, non kèlke moun m pral site, paske moun sa yo sipòte m anpil, moun sa yo met fòs yo ansanm pou yo sipòte m. Se nou tout ki sipòte m, men m pa ka site non nou tout. Si m site non nou tout, demen si Dye vle ap rive, m pa ka fin site non. Donk, m pral site non moun sa yo, mezanmi, pa fè jalou paske nou pa tande non nou, se paske m pa kenbe tout non yo nan tèt mwen. Premye moun mwen vin remèsye jodi a ki se Akim Lol, waw, mon ami mèsi anpil, mwen te kòmanse anba w, mwen rive a 1000 abòne anba w, mèsi anpil pou sipò ou, ou ede m anpil, ou voye zanmi w vin abòne, mèsi anpil, mwen remèsye w anpil pou konpreyansyon ou, ou vrèman, ou vrèman, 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 vrèman ankourajan, malgre m t ap dekouraje, ou te di m non, pa dekouraje, nou tout ap met ansanm pou nou ede m, mèsi anpil Akim Lol paske ou fè m rive a 1000 abòne. Dezyèm moun m ap remèsye pou 1000 abòne sa ki se Zen Lakay News. Waw, m annik ekri l, li pa fè oken, oken, oken rizib. Li annik wè mesaj mwen, li fè m repons, m annik di l men poukisa m bezwen l, menm kote a li tou di m li pral moute live, voye link videyo a pou li, m annik voye l, sa nou tande a la, moun kòmanse vide sou mwen. Mèsi anpil mon ami, mèsi pou sipò ou, mèsi pou èd ou, se gras a èd ou, se gras a èd lòt yo ki fè m rive a 1000 abòne, san nou menm mwen pa t ap janm ka rive, ti grenn pa m nan pa t ap ka fè m rive a 1000 abòne. Mèsi anpil Zen Lakay, ou ede m rive a 1000 abòne, ou sipòte m anpil. Mèsi pou sajès ou, mèsi pou konpreyansyon ou, lè m te ekri w, ou te konprann mwen, ou te tande m. Donk, mèsi anpil. Twazyèm moun ke m pral remèsye sou chanèl la ki se CJF. Mwen te annik moute anba live la, mwen ekri CJF, li annik wè sa, li di m sa pa chay pou li. Donk mwen te vrèman kontan lè l di m sa pa chay pou li. Mwen pa menm pran 30 minit, kantite m te manke a, yo tout mete men yo ansanm, yo mete, yo gonfle ponyèt yo ansanm, yo fè m rive a 1000 abòne. Mèsi anpil mon ami, mèsi pou konpreyansyon w, mèsi pou èd ou. Katriyèm moun m ap remèsye sou chanèl la ki se Leisha. Leisha mèsi anpil ma chérie. Mwen te ekri w, ou te konprann mwen, ou annik moute, ou wè mwen k ap plenyen, di m manke yon kantite m vle moute, ou annik di oh Edou mama talè m ap jere w. Donk mèsi anpil ma chérie, mèsi pou èd ou, mèsi pou sipò ou. Mèsi anpil, anpil, anpil. Senkyèm moun m ap di mèsi sou chanèl la ki se Perry. Perry fin ede m moute, li kontinye ap voye moun, mwen wè moun ap kontinye di se Perry ki voye m, Perry production voye m, donk mèsi anpil zanmi, mèsi anpil pou sipò nou, jodi a nou pa konnen konbyen kontan m kontan, donk m vrèman dezole paske m pral debouche chanpay la dèyè do nou, m pral fete, m pral koupe gato a dèyè do nou, donk n ap wè l, n a manje avè m, m ap bwè pou nou tout, aswè a nou mèt pare nou, m ap sou, m ap bwè pou nou tout. Sizyèm moun ke m ap remèsye ki se Ruben. Ruben te ede m rive, Ruben te sipòte m, Ruben te ban m tout sa l te genyen pou m te ka rive a 1000 abòne. E lòt zanmi m yo ke m pa site non yo, m pa ka kenbe non nou tout mezanmi, tèt mwen pa yon konpitè, donk se sa k fè nou pa tande m site non nou. M pa vle okenn moun fè jalouzi, ni okenn moun fache paske yo pa tande non yo, paske m pa kenbe non nou tout nan tèt mwen. Non moun sa yo nou. tande m site la, se paske mwen nan yon gwoup WhatsApp ansanm avè yo. Donk, mwen annik ale sou gwoup la, mwen abitye ekri avè yo an prive, e sa k fè se non yo m site. Donk, ekskize m, moun ki pa tande non yo, pa fè jalouzi, pa di m te ede Doumama avanse, li pa site non m, nou konn jan bagay la ye. Mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl la. M konnen nou, m pa site non nou, n ap fè jalou. Mèsi a nou tout. Waw, nou pa konn kòman m kontan aswè a, se jan pay la pral debouche paske m pral sou menm travay m p ap pral travay. Mèsi mes amours. M pa konn enfiniman ki mo m ta anplwaye ankò pou m di nou mèsi, mèsi. Sa pa vle di, paske m rive sou 1000 la pou nou lage m non. Se kounye a la pou e nou kontinye ede m, kontinye kore m, voye fanmi w, zanmi w vin abòne sou chanèl la, envite lòt kòlèg travay ou vin abòne sou chanèl la. M ap tann nou tout an foul e an mas. M ap tann chak grenn moun, chak grenn kòmantè, ok. M ap tann nou voye zanmi nou. Lè nou voye zanmi, di se nou, paske se pa sèlman remèsiman k ap genyen. M pral debouche chanpay la, mezanmi. Non nou chak site. Pare vè chanpay nou. Wè! Dife a bouti. Donk, nou wè, m debouche chanpay la sou non chak grenn moun ki te mete men yo ansanm ki ede m rive a 1 kilo. Mezanmi, m pa ka fè videyo a twò long, se jis yon remèsiman. N ap wè nan yon lòt videyo. Se te zanmi pa w Edou Mama. Mwen renmen nou anpil. Mèsi, mèsi, mèsi. Mwa! M pral fete pou nou, ok?